Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a, mwen vini avèk yon ti konsèy pou nou. Trè bèl ti konsèy. Nou deja konnen ke mwen menm se bon konsèy m toujou pote. Nou abitye ansanm avèk mwen deja. Nou deja konnen se Ton Will, papa bon kè, nèg konsèy la. Jiska avan m kòmanse, m koube m byen ba pou m salye tout abòne m yo. Pou m salye tout moun ki poko abòne yo tou. M kwè ke de jou an jou abòne yo ap moute an plis. Tout fwa ke n ap gade videyo yo, abòne yo ap moute plis. Paske se bon konsèy k ap ede nou viv pandan tout rès tan nou. Dakò? Jodi a, mwen vin avèk yon ti konsèy ki vrèman espesyal. Ok? Sa k pase? Tit konsèy la jodi a se Anpil gason ki se bon bòpè pou lòt pitit moun ki refize yon bon papa pou pitit pa yo. Sa m vle di pa la, de jou an jou se sa ki genyen jounen jodi a. E nou abitye avè sa vrèman. Ok? Anpil gason yo plis bay pitit moun, lòt pitit moun valè ke pitit pa yo. Ann pran egzanp, dèfwa, gason an li gen madanm li, li gen pitit ansanm avèk madanm li. La li pa bezwen konnen si timoun nan mete rad, kijan timoun nan dòmi, si timoun nan fè twalèt, si l benyen. Li toujou di bon se manman ki pou fè tout bagay sa yo, manman nou la fè tout bagay, li pa bezwen konn anyen. Ok? Li pa bezwen konnen si timoun yo etidye leson, kijan yo travay lekòl la, ok? Kijan timoun yo ap evolye nan kay la, yo pa bezwen konnen sa. Men pandan se tan, yo gen yon lòt fi yo ansanm avèk li, fi a li menm li gen yon pitit ki pa pitit pa yo, pitit fi sa, yo toujou anvi, se yo menm ki toujou anvi benyen pitit fi sa. Yo toujou anvi fè twalèt li, yo toujou anvi mete rad sou li. Yo toujou anvi moutre l leson. Yo toujou anvi pran l pou yo al flannen ansanm avè l, mache ansanm avè l tout kote. Se kòmsi manman pitit la, yo pa ba manman pitit la yon ti chans menm pou ta fè anyen pou pitit la. Mesye m yo, m vin pale avèk nou jodi a. M vin di nou non, pa fè sa. Dakò? Pitit pa w la, pitit san w lan, pitit ki soti nan senti w la, ou dwe ba l plis valè ke tout lòt pitit. Dakò? Pitit pa w la rele w pitit pa w nèt. Demen si Dye vle ou pa konnen kòman sa ka ye. Demen si Dye vle, se pitit pa w la ki pral tounen yon sèvitè pou ou pou sèvi w demen si Dye vle. Demen si Dye vle se pitit pa w la, ok, ki pral fè tout le nesesè pou ou. Ba pitit ou afeksyon, ba pitit ou love. Pa renmen pitit lòt moun pase pitit pa w. Ok? Pitit ki soti nan senti w la se pitit pa w li ye. Paske pitit pa w la ka ba w san, pitit lòt moun nan pa ka ba w san. Dakò? A nenpòt sikonstans, w ap imilye pitit pa w la pou yon pitit yon lòt moun. Ok? Kon w gon move pwoblèm ki pran w, ki moun y ap ay rele se pitit pa w la. Mesye, ann aprann renmen pitit nou. Dakò? Ann aprann renmen pitit nou, ann aprann bay pitit nou afeksyon, ba pitit nou love, kreye yon ti tan pou pitit nou, mache avèk pitit nou, flannen avèk yo. Ok? Pa al di non, m pap mache avèk pitit sa, li sesi, li lèd twòp, non, non, pa di sa. Dakò? Pitit ou rele pitit ou. Konprann? Jounen jodi a, se sa k ap fè aktyalite. Dèfwa, Pifò mesye yo, yon pakèt mesye yo gen madanm yo. M ka eseye konprann vrèman, ou gen madanm ou, ou gen yon lòt fi. M ka eseye konprann, menm afeksyon ou ba pitit fi a, fò w ba pitit pa w la afeksyon an tou. Ou pa ka ba pitit fi a plis afeksyon epi pitit pa w la menm ou abandone l. Non! Demen si Dye vle l ap sòti yon pwoblèm pou ou. Ok? Gen plizyè gason. Ok ki abandone pitit pa yo pou l apeti lòt pitit non li mèt nenpòt kondisyon jan ou te fè pitit la ansanm avèk fi a pa abandone pitit ou pa abandone pitit ou mezanmi pran pitit ou an chaj lekòl pitit ou ok pran lekòl pitit ou an chaj. Tout bagay pitit ou nèt, pitit ou pa twò anfòm, li malad, mete pitit ou sou bra w, mennen l lopital. Ok? Pa imilye pitit ou. Dirèkteman, ou ka pa gen pou ba pitit la, men ba pitit la love, chita bò kote li, pale ansanm avèk li, fè l konprann ou, e pitit la dwe abitye ansanm avè w, paske gen yon pakèt mesye ki gen pitit, pitit yo pa abitye ansanm avèk yo. Pitit yo plis abitye avèk manman ke papa, paske dèfwa papa pa gen tan. Vrèman se ou menm k ap travay pou w bay kay la manje, men pandansetan gen de jou fò w pran yon ti jou pou jwe avèk pitit ou, pou jwe avèk fanmiy ou, pou soti ansanm avèk yo. Ok? Pa pran pitit lòt moun pou w ap soti ansanm avèk pitit pa w, pa menm konn kote yon plas ye. Pa pran pitit moun pou w ap al nan gran fèt ansanm avè yo, nan gran festival avèk yo. E pitit pa w pa menm konn kote yon mobil jwe. Konprann? Jodi a m vin di w ke ba pitit ou valè. Pitit ou se byen w. Ok? Demen si Dye vle pitit ou ap sèvi w. Ou gen ou pap egrèt avèk pitit ou. Zanmi m yo, m kwè ke n ap tande m. Mwen menm se yon gason m ye tou. Dakò? Mwen m se yon gason, yon gason ki asime reskonsablite l. Menm jan ke m asime reskonsablite m nan, m vle tou ou asime reskonsablite w. Pa pran pitit la nan men manman. Menm si w pa avèk manman, ou pran pitit la, w al lage l nan men manman, oubyen w al lage l nan men kouzin nan, ou abandone pitit la. Pitit la ap mache fò di se timoun fou. Li ap mache pye atè. Ok? Ti tèt li sal, l ap mache avèk yon seri vye rad tou sal sou li. Tandiske ou menm ou gen posiblite, w ap swen pitit yon lòt fi ki pa pitit ou, pitit lòt fi a, bèl rad sou li, bèl tenis nan pye l, cheve l byen fèt, epi pa w la menm ap mal pase. Non, pa fè sa mezanmi. Ok mwen menm m vin pale avèk nou jounen jodi a mwen se nèg konsèy la m pote konsèy pou tout moun e konsèy kap sèvi nou pou lavi nou se trè di men se an nou pa pran nan sa m pa ta vle pou pyès gason parèy mwen pran nan sa pou ke ou te abandone yon pitit pou lapeti swa yon lòt pitit fi, demen si Dye vle ou vin tonbe, oubyen ou vin, paske tout nou deja konnen, pa gen moun ki vin rete etènèl, paske nou te fèt timoun, nou grandi, nou vin granmoun, e pandan nou vin granmoun nan, nou vin gen yon etap, nou vin pran, ki vin pi mal ke etap timoun nou te ye a. Ok pandan w granmoun nan ou gon seri etap ou vin pran ou vin pa ka fè anyen ankò lè sa se moun kap ede w se pitit kap leve w pitit kap fè tout bagay pou ou kap chanje rad sou ou men lè sa si w tap maltrete l si t avè lòt fi ou te konn ap mache pran plezi pitit lòt fanm ou te konn ap banbile ansanm avèk li aah zanmi m wap pran wi wap pran. Tout pitit pa gen menm kè, men gen pitit kap baw anpil repwòch. Ok? Lè w gade pitit fi ap baw anpil repwòch, pitit gason ap baw anpil repwòch. Lè w gade pitit lòt fi a, ok, ou fèl tèmine lekòl, ou peye inivèsite pou li, li devni doktè, li devni agwonòm, li devni kenpòt kad nan sosyete a. Epi pwòp pitit paw la, Hein? Ou pa fè anyen pou li. Depi ou te fin ba manman an flap, ou pa konn anyen de li menm. Se malerèz la kap lite, podyab, li pa ka fè tout bagay. Li oblije rive nan yon bout sètifika, li kanpe la. Lè sa li oblije al chache yon vye djòb li fè. Lè sa li oblije al antre nan yon vye bagay ki pat, li pat deside antre. Jodi a mezanmi m vin di nou sa, zanmi m yo, nap tande m, frè m yo. Kouzen m yo ok se mwen menm ki dwe pale avèk nou m konnen ke depi m pale avèk nou nap konpwann mwen e nap chanje sitiyasyon yo an nou ba pitit nou valè an nou renmen pitit nou dakò paske pitit nou se avni nou demen si Dye vle jisteman mwen menm vin pote ti konsèy sa yo pou nou. Mwen konnen ke nou pral aplike yo, nou pral mete yo an valè. Lè sa wap ancheri pitit ou. Se bèl bagay. Bèl bagay ou gen pitit ou. Ok, wap ancheri li. Se pa sèl manman ki ka ancheri pitit la, non. M ka eseye konprann ou pa gen tan vrèman, manman l ap okipe pitit la, l ap benyen li. Men gen de jou tou ou menm, fò w kreye yon ti tan pou benyen pitit ou tou, pou met rad sou pitit ou tou. Pou pran ti pitit ou pou soti ansanm avè l tou, pou al flannen ansanm avè l. Pa twouve ke w ap santi w twò raz, moun pral konnen se pitit ou. Non, pa fè sa. Ok? Mesye m yo vin pale nou jodi a, aprann renmen pitit nou. Dakò? Ba pitit nou valè. Fè pitit nou santi l ap viv. Fè pitit nou santi ke li renmen papa l. Dakò? Demen si Dye vle nou p ap regrèt sa. Paske demen si Dye vle lè nou kouche, nou pa kapab, se menm pitit sa ou te konn ap bay valè a, li konnen li pral ba w valè plis ke sa. Se menm pitit sa k ap fè tout bagay pou ou. Lè sa w ap santi w alèz. Lè sa w ap santi w, w ap ka gade pitit ou nan je. Ok? W ap gade pitit ou nan je, lè sa ou p ap gen, ou p ap santi w wont pitit ou paske ou te fè tout bagay pou pitit ou. Men, lè ke ou pa t fè anyen pou pitit la, ou te oblije lage pitit la, demen si Dye vle, w ap viv ansanm avèk yon chagren. Menm si pitit sa fè yon bagay pou ou, men ou menm a pwòp konsyans pa w, w ap santi ke ou gon chagren nan tèt ou, w ap santi ke sa fè w mal anpil, w ap santi se pi gwo mal ou te fè pitit la. Mezanmi m vin di nou zanmi m yo, pran swen pitit nou, ok, paske nou p ap egrèt sa. Se bèl bagay ke ou lè ou gen pitit ou, pitit ou vin rive doktè, l ap travay nan tèl lopital. Se yon fyète pou ou pou konnen se pitit ou. Lè pitit ou ap parèt, ou santi se yon fyète. Ok? Ou gen pitit ou ki vin devni sa l devni nan sosyete a. Ok? Yon bagay ki bon nan sosyete a, tout moun ap pale de li. Kote w chita w ap santi w fyè paske w santi w travay ou fè pitit ou rive yon kote tout moun ap pale de li. Ok? Ki moun ki pa ta renmen bèl mezanmi? Ki moun ki pa ta renmen bon? Ki moun ki pa ta renmen bon bagay? Mezanmi, m di nou sa, an nou pran sa an chaj. M vin pale ansanm avèk nou jodi a. M kwè ke tout gason ki pa t ba pitit yo valè, ki pa t pran pitit yo oserye, m kwè ke yo pral antre nan konsyans, ok, lè sa yo pral ranmase pitit yo a de bwa yo. Kit pitit la ke jan l te ye a, kit li te gen yon bwa kase, li te gen yon pye kase, li te gen yon andikap, ok, w ap pran pitit ou ak kè, w ap leve pitit ou pou anbrase pitit ou, pou di pitit mwen, jan m te kòmanse a, eskize m, sa p ap fèt ankò, kounye a m vin pran responsablite m. Avèk yon wil papa bon kè, jisteman ki preche m, ki m tande mesaj yo, e mesaj yo touche m, ok, m vin pran responsablite m. Paske ou se avni m demen si Dye vle. Ou se tout sa m posede demen si Dye vle. Ok? Lè sa a, n ap alèz. Jan sa bèl ou gen pitit ou, ou alèz ansanm avè l. Ok? Jan sa bèl, ou gen pitit ou, n ap soti nou fè menm abiman. Ooh! Se yon bèl bagay. Mesye m yo, m vin pale avèk nou. Pran responsablite nou. Ok? Pran responsablite nou. Jodi a se pou mesye yo, medam yo nou dèyè wi. Paske mwen menm m ap pran tout moun nèt, paske jisteman, paske anpil moun pa konn responsablite yo, anpil moun pa konnen angajman yo, dakò? Se yonn nan bagay ki fè ke fwaye yo ap mal mache, ki fè ke sosyete a vin parèt yon ti jan difisil, paske se depi nan baz lakay la, travay la pa fèt. Depi nan baz lakay la, timoun nan ap leve san papa. Timoun nan ap leve san manman. Non. Ok? Lè sa papa ou dwe w la nan fwaye a pou w ap ba pitit ou kontwòl. Paske gon grenn bagay tout moun deja konn sa. E mete l pou 80 pousan, timoun se papa yo pè. Ok? Depi papa la, gon pakèt bagay yo pa fè. Le pli souvan, yo renmen alèz a manman, yo renmen chouchoute manman, bagay sa yo. Dèfwa se papa yo ki toujou pi di, pi djanm. Men se papa pale la, tout moun tranble, kay la rete li tranble. Ok? Lè sa, timoun nan gen yon chans pou li devni yon bon bagay nan sosyete a. Timoun nan gen chans pou li pa leve nan kenpòt fason, pou li pa nan kidnape moun, pou li pa nan fè vye zak malonèt. Ok? Lè sa, li te leve avèk papa li nan kay la, li jwenn yon vrèman edikasyon familyal. Paske edikasyon familyal la, se li menm ki plis konte. Se li menm ki an premye. Ok? Ou ka gen edikasyon. Ok? Ou ka gen tout edikasyon. Ok? Men depi ou pa gen levasyon familyal la, ou pa t leve byen nan bon fanmi. Ok? Lè sa, Se lave men siye atè. Ebyen antouka, zanmi m yo, se tout ti konsèy sa m te vin pote pou nou jodi a. M kwè ke n ap renmen li. Ok. Lè n fin tande ti konsèy sa, nou pral abòne li. Epi n ap pataje li tou. N ap kòmante pou nou di m sa nou panse. E m vle pou mesye yo kòmante, kòmante menm pou yo di m sa yo panse, ki efè li fè sou yo, mesaj la fè sou yo. Epi lè n fin kòmante m kwè n ap like li. Tout moun ki potko fè sa, m swete ke nou pran sa an chaj. Nou deja konnen deja se Ton Wilner, papa bon kè, nèg konsèy la. Babay!